Anpil moun panse mo chimè a se yon bagay ki difisil li ye. Lekòl ki difisil, nou chita sou ban lekòl, nou aprann, nou fè tout sa n gen pou n fè. Chimè, yon moun deside yon jou li vle fè chimè, l ap bay presyon, l jwenn moun mache nan presyon nan, sa w tande sa, li chimè. Ebyen se menm jan tou nou menm pèp ayisyen. Mete sanfwa nou deyò. An nou pa pè yo, an nou pote boure sou yo. Paske yo pa plis pase nou. Nou plis pase moun ki di yo se chimè nan peyi a. An n pa pè yo. Paske sa k difisil la, nou fè l, si n ka fè matematik, n ap tire yon X, n ap fè adjèb, n ap fè chimi, n ap fè fizik, n ap fè tout kalite matyè. Ha! Poukisa ke nou pa ka fè chimè a tou? Nou ka fè l menm jan y ap fè l la tou. Nou kapab.